Sa k ta di lespri m ta toumante konsa? Franchman, m santi m vrèman domine. M vin prèske pa gen kontwòl sa pou m fè. Pou yon vi santimantal, m detwi yon vi familyal kounye a. M jis santi m raz. Bon, antouka kanmenm se lanmou. Men tout lanmou se lanmou. M pa ta dwe detwi pa m nan pou John, men kanmenm. Bon, anfèt, m pa gen pou m domine konsa paske tout sa k fèt gen yon rezon e sa fèt, li fèt nèt, li fin pase. E pou sa m te fè l la, pa gen anyen k ap fè m detounen. M nan sanm, m nan san nèt. Wi alo. Koze baz sak gen la. Yo kijan fè m pa bezwen l la menm. Bon konn fanm nan e mennaj mwen li ye mesye. E m konn sa mesye nou konn kijan sitiyasyon ye mesye li pa fasil non mesye. Pa fatige kò nou mesye nou mèt banm 2 jou. Map fè yon jan map aranje sa. Nou gen gentan bal kou mesye. Mesye nou pa bezwen frape l tande mesye. Nou mèt banm 2 jou ankò. Ou tande bri malpwòpte w la kounya? Ti tenten w lan, ou tande l kounya frè? Ou konn sa k pase frè? Bon, si w pa degaje w, pot tèt tchanpan an vini, gade, n ap manje yn tèt nou kite mouda a pou ou. Ou tande frè? Fè vit pot malpwòpte a vini frè. Bon, ki pil tchili-tchitchi sa misye ap fè m la menm? Dat pou yon nèg pot yon tenten vin fè makak menn. Kounya w gen pou wè menn, bòs sa menn, chet. Gen pou wè bòs sa ap tann, ap tann nou pou n pot bon rezilta pou li menn epi chet menn. M te tou di w sa mwen, m pa gen kòve pyès pou mwen, m pa gen kòve pyès pou mwen la baz. Sa m ap di w la, m pa gen kòve pyès pou mwen. M fè twòp tan la baz. M santi m fè twòp tan la. Sa m ap di w la. M deja pa gen kè deja menn, yon bèl ti 1200 pay deja. M fè twòp tan la. Alò w pa pot ba ou a vini la epi. Kèt mesye. M pa gen de solisyon la non, e tou rive al jwenn H la. Banm tou ale papa. Nadia, Nadia, Nadia. Bon, sa w gen la, sè m? Ou fè m sote wi. M ap vin, m ap vin la, se Lancia, Lancia m tande w ap di. Tout moun sonje Nancia wi. Èske w pa sonje Nancia frè m? Wi m sonje l tou men pa jan w ap fè a la, ou chita se Lancia, Lancia. Oh oh, rete. Ou pa konprann mwen non monchè paske tout sonje pa menm sonje. Se vre sonje nou li ekri menm jan el siyifi menm bagay. Men Aksyon aspè negatif yo pa parèt sou nou menm jan. Se konsa. Ebyen ok, pran tèt ou, m soti tande, m ap vini. Ashley, yo sa k gen la mesye? Yo, apa depi avanyè nou fin pale yon bagay men, m pa janm wè w menn. Yo, ou konnen men, m pa gen tan menn. Ann chita avan. Sa k pase menm? Ou wè m fon ti chita la, se yon refleksyon m ap fè menn paske m gen yon pastè k ap vin kote m la pou nou ka jere yon bagay. So ou wè m fon ti tann misye la, m al rankontre ansanm avè l pi ba frè. Ou konn nèg la byen menn? Ah m di w yon pastè monchè m pa ta bon misye la menn selon jan bagay yo ye bon se misye m ka mete sou yon kou mwen la pral jere yon bagay mwen menm. Ah ok yo ou konn bagay yo vin dejenere nan menm la menm. Nan men w tou. Kòman sa menm? Nèg yo e presyon yap banm la menm nèg fabou yo. Talè sa nèg yo di w? Ou pale avè yo? M pale a nèg yo wi menm. Nèg yo di tout solisyon la e tèt ou pou m pot vini menn. E nèg yo di ankò si m pa pot manzè, si m pa pote w nan 2 jou, m ap jwenn rès bouda manzè atè epi tèt la ap ret nan men nèg yo. Yo nou pa ka ret chita sou sa non. Ban m di w yon bagay. Yo di w avan 2 jou, fòk ou gentan fè sa. Ou konnen, kòm ou di m Fabou se mennaj ou li ye, ou sètifye m sa alèd de yon foto, ou pral fè yon bagay pou mwen la. Ou wè sa w pral fè a? Se riske ou pral riske pwòp vi pa w. Yo di pou reyisi lavi w se w oblije soufri menm. Ou wè mwen menm, m deja nan san m nan san nèt. Sa vle di m pa bezwen konn ki jan sa ap vini, pe enpòt jan sa ye a la, objektif lan se mete Fabou deyò. Men mwen menm sèl mwen p ap ka fè l. Yo wè pastè m di w k ap vin kote m nan? Se menm misyon sa m pral mete misye sou li paske m pa wè kijan m pral fè pou m mete Fabou deyò san misye la ditou ditou. Chetan men èske sou kwa èske nou 3 sèlman k ap sou kou a? Monchè, an atandan, e pa lòt ajanten an nou, lòt ajanten an enpòtan, men pou le moman aktyèl la nou poko ka entegre nenpòt moun sou dosye sa. Pa bliye m son nèg ki deja nan pwoblèm deja. Banm rele pastè a epi tou men, yeah men non, misye te dim vin kote l map dil tann mwen anba epi tou pou nou ka al jere sa. Pastè madichon. Alo pastè. A ou konnen nèg poze, so kote ou te di map jwenn ou an, èske ou toujou anba? Ebyen fòk ou ta fè rapid wi pou m ta jwenn ou anba silvouplè pastè paske m vrèman gen bezwen prezans ou la. Enbyen oke, enbyen oke. Bon lè w vini wa pale ansanm avè m sou sijè sa paske m panse ke si nou pale de fas de li l ap ankò mye. Enbyen oke pastè m sou ou nan 5 minit sèlman m ap rive sou ou. Dakò. Yo, ou wè m fin rele misye la, misye di m rive kote l anba. E se yon bagay misye ta pral fè, se yon nèg men depi m pale avè l li tande. Jay ban m di w, ou wè rive w pral rive kot misye a la, met granmoun sou ou. Paske wè misye, tout sa l ap fè, ou wè se yon nèg m mèt di w depi m bò kote l menm m santi m alèz. E se si chak tan m pral jwenn yon solisyon menm si l pa gwo pa rapò de sa m ap simonte yo, depi m jwenn misye, se alèd de misye pou m jwenn li frè. Yo, ou konnen nou pa ka tade twòp non menn. Sa non baba. Yo, pastè. Wè m vin la jodi an, m mèt di w se pwoblèm ki mete m deyò. Ou wè tout pwoblèm ou konnen m te konn gen yo, m gentan abitye ansanm avèk sa yo deja, sa yo pa pwoblèm pou mwen. Devan sa m ap simonte pou le moman la. Avan tou, misye sa avè w? Avè m misye ye. An pasan, bon, ban m prezante w misye. Yo Jay, sa se pastè m t ap pale w lan. So, misye se yon frè l ye pou mwen la nan dènyè moman sa yo. E se misye ki mennaj ti sè m nan tou, frè m. Sa vle di se misye ki te enfòme m ke nèg yo kidnape sè m nan la. E se menm misye ki vin kote m la, li di m ke nèg yo di, si m pa degaje, si l pa degaje l pou l pot tèt mwen vini, l ap jwenn bouda l, li p ap jwenn tèt li. Sa vle di ou wè, m pa menm bezwen fè literati la pastè. Ou gentan konprann tout bagay e ou wè tout sa m ap simonte la. H, Jis mwen menm, pastè Madichon, mwen nan pwoblèm. E ou menm ou nan pwoblèm. Mwen menm, mwen m ap konfwonte sou yon pwoblèm, yon relasyon santimantal ki pa jwe. Men m konnen pwoblèm pa w la pi di. Pa m nan di tou wi, men pa w la pi di. H, avèk konfyans, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Mwen menm, pastè Madichon, m espere ke m ap met sè la deyò. Pas, ou wè pwoblèm sa w gen la? Mwen pito se 20 000 pwoblèm konsa m te genyen wi. Ou wè pou mwen menm, pwoblèm pa w la se yon jwèt li ye. Jan m di w lan pito m te gen 20 000 pwoblèm konsa olye de sa m ap se. Ti sè m wi, pastè. H, mwen konprann lè w pale de kidnap, paske w pa konn kisa ti sè w la ap andire. Men. Kounye a w pa konn si nèg yo pa vyole l, ou pa konn konbyen fra nèg sa yo bat tifi an pa jou. M pa kwè y ap vyole l. Men ou mèt kwè nan mwen menm, avèk Bib sa mwen menm m ap fè dè mirak. E lè sa, mwen w ap wè kote pastè Madichon ap aji. Mwen m ap met sè w la deyò. Pastè, di m kisa w vle. H, ban m bakòp, ede m. Bayo nou pral fè l nan yon sans, donk w ap ede m nan fason pa w, m ap ede w nan fason pa m. Jiska mentnan m poko konn pwoblèm ou an non pastè. Non, pwoblèm mwen ou konnen so m te pale w de demwazèl la. Donk mwen bezwen bakòp ou antanke pastè, gen de bagay m pa konnen nan jènjan. Men se ou menm ki jènjan ou ka ede m nan relasyon santimantal sa mwen menm m ap mete w deyò. H, fè m konfyans. San pwoblèm, sa pa anyen n ap jere sa. Men kounya la ban m di w, ban m di w pwoblèm nan kounya. Ou sonje w di m konsa w te rankontre 2 nèg sa yo deja? Ou te preche yo levanjil? Egzakteman. Men plan m. Ou wè Jay, tou w met granmoun sou ou. Ou di m se mennaj Faby ou ye, ou sètifye m ke sa w di an se yon reyalite, m kwè. Kounya la frè, ou pral ede m met Faby deyò. Si tout fwa w bezwen Faby tout bon vre, se mennaj ou l ye tout bon vre, ou pral ede m mete l deyò. Pastè, men kisa w ap fè. Ou konnen ou menm, Si ke w avèk Bib ou vin preche yon nèg l ap pi vit kwè ke se lè se Jay ki ale l al pale ansanm avèk yon nèg. A lèd de Bib sa pa gon kote ou pa ka rantre. Ou konn kisa w pral fè mwen la? M antre nan baz deja. Ou pral konvenk nèg yo e ou pral chèche enfòmasyon pou konn kibò Faby ye a. Rezon. W ap parèt, pa egzanp, ou rale bib ou. Jan ke ou konn abitye fè l lè nou te rankontre. Eskize m, m gen estrateji m deja wi. Egzakteman, pastè. M gen estrateji m deja. Ou wè la? Se yon pastè. Ou gen jodi an pou jwenn enfòmasyon ke m bezwen an e pou n kòmanse poze pyon pou nou jwenn solisyon an le pli rapid posib. Tout sa se ou k ap fè tout palante sa, mwen di w solisyon an rezoud deja. Pastè, m panse ke si tout fwa w di m ou te wè nèg yo anlè a, se anlè a menm pou w monte petèt ou ta rankontre avèk nèg yo. E degaje w pou jwenn nèg yo, pou m konn ki bò yo ye, epi tou pou nou anvayi nèg yo. Fò l tou kontwole tout perimèt la tou. Ba nou perimèt la, fòk ou. Mennaj ou ap nan men w. Pas, espwa m sou ou. Pa gen pwoblèm. Jay. Mennaj ou nan men w deja. Pa gen pwoblèm. Jay, pastè a pale avè nou deja wi. Sa n ap fè? Kounya la nou menm, sèl, ann fon mache, ann fon desann pi ba. E wè si nou kwaze nèg yo, grenn nou jwenn nan n ap tou touye l. N ap fon sèl kout.